Si w se yon moun k ap kouri monte, kouri desann sou nèt la, ebyen kanpe la m gen bon nouvèl pou ou. Èske ou te konnen ansanm avèk telefòn ki nan men w ka met bon lajan nan pòch ou? Non, ou pa t konnen. Ebyen m vini ansanm avèk nouvèl la pou ou jodi a. Mwen gen yon konpayi ameriken ke m ap itilize nan moman la ki vrèman bay de jèn opòtinite pou gen pwòp biznis ou lakay ou ansanm avèk telefòn ou san ke ou pa soti nan lari al travay ansanm avèk moun pou moun ap rele nan tèt ou, ou pral santi w malalèz. E si ou bezwen gentan nan finans ou tou, ebyen ansanm avèk opòtinite sa mwen menm ke m pral ba ou an, w ap gen tan pou fanmi w, w ap gen tan pou madanm ou, w ap gen tan pou pitit ou, w ap gen tan pou zanmi w. N ap ba ou fòmasyon gratis, n ap ba ou de estrateji ou menm pou itilize pou travay biznis ou pou fè bon siksè ladan l. Ebyen, si toutfwa ke sa enterese w, tape mwen vle anba videyo an, mwen menm m ap prive w. Oubyen ekri m nan nimewo sa ki se 8 49 458 80 07 pou m ka ede w lanse biznis ou an jodi a menm. Pa bliye lè ke ou lanse w nan biznis lan, ou pa poukò w. Ou gen yon ekip ki ansanm avè w, ki kanpe ansanm avè w nan whatever sa ke ou te ka ladan l nan. Ekri m jodi a la menm pou m ka ede w.